la, e pa depi maten m pa wè Keisha. Pitit mwen m pa konnen, m pa wè l. E tou li menm sa tou nan lari a. E sa l ap mache fè, mache tout jounen. Apre sa l pa gen travay pou l fè lakay li. Enben, e sa pitit sa, e sa l mache fè nan lari a sèlman? E sa l mache fè, fè limena, pentire zong li, fè ap mache bikini sou nou. Sa k gen la medam? Nou la n poze wi sè m nan. Nou wè nou pa janm wè w lage nou kounya. Yon piblisite m te tande y ap fè nan yon boutik anba a. Yo vann byè a tout chemizèt. Mwen menm m al achte. Ou konnen m fin bwè byè a yo pa ban m chemizèt la. Gen dlo la. Retounen. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant.